Qui je dois saluer premièrement? Jimmy. Alors, Pascal Jean Winer. E m trè kontan avèk nou e pou resevwa e tande albòm sa ki rele Bon Bagay. E tankou nan tèks la li di, mwen menm nou konnen se mo yo premyèman pral frape mwen. Lè ou ap ekri apwopo de bon bagay, ou deja gon atak kont ou menm. Paske tout kote k vle bon bagay, gen atak kont li menm. Donk, ou gen pou wè difikilte nan entènèt la, ou pa konn si se pa sa k ap pase. Alò, ban mwen yon ti imaj pou m salye tout moun, m pa fin wè tout lòt zanmi yo. Jimmy Jean Felix. Ah, nou ka tande m la? Nou tande w trè byen. Oh, ok. Valerio, merci énormément Valerio. Alors, Jimmy, vas-y. Madame Oba. Stéphane Louis Gustave. Alò, m ap fin salye tout moun epi m ap pase kòn nan bay Valerio, ki se jounalis ki kapab fè entèmedyè sou kominikasyon. Stéphane Louis Gustave. Mesye dam, bèl bonjou. Bèl bonjou tout moun lan. Matinik, Antiyè, aujourd'hui nous avons un plateau créole. Donk, m panse ke nou ka chita nan kreyòl nou, kon di, an nou lage lang a nou. Mais oui. Un petit peu, hein? Donc, Stéphane, il est de la Martinique, il assure une émission en Martinique. Pascal, auteur, compositeur, bon, konpozitè l poko. Pascal, otè, si premyèman, epi tout lòt rès yo k ap vini, nou pral tande yo, avèk Belo, etsetera. Valerio, Téléimage, mèsi du fait ke w fè deplasman an, mèsi du fait ke w kenbe banyè ayisyen nan tout kominote a, paske li enpòtan ke gon moun ki reprezante nou e k ap fè la relèv jiska nou menm. E m kwè ke m prezante tout moun. Jimmy Jean Felix, ban m fè yon ti entwodiksyon, Valerio, avan m ba w kòn nan bay Jimmy. Jimmy, Ok. Kisa Jimmy ye pou mwen? Jimmy se yon kanmarad ki kòmanse fè mizik avè mwen, nou rete Kafou ansanm, misye ap jwe ti gita l bò pa l, m ap jwe pa m. De tanzantan nou kwaze nan zòn 16 an, donk se pa yon bagay jodi a. Men, yon fwa lè m retounen m wè Jimmy k ap jwe, m di, o, misye vin fò nèt papa. Men de tanzantan l fè yon pase vin wè mwen, m ap tande son yo, m ap di, o, kouman misye vin bon konsa? E sa Jimmy pral fè nan karyè mwen, Ralph konn sa trè byen paske Ralph asiste sa, Pascal tou. Jimmy pral tounen yon nèg ki apiye, ki fon akoupi, misye di m Tòv, ou mèt apiye sou do mwen pou monte. E m te twouve sa trè fò anpil. Poukisa m di w ke se pa di l di m li non, li fè l. Paske li pa di m apiye sou mwen pou monte, men li fè l. Jimmy fè l poukisa? Paske pa gon lè m rele Jimmy, m di bon, Jimmy, m pral voye, m pral fè tèl mizik wi la. Misye di m pa gen pwoblèm. Jimmy vin tounen gitaris solis ke m pa ye a. E Jimmy vin tounen basis ke m pa ye a. Donk sa vle di ke lè m al chita avèk pou m fè yon mizik, pou m prepare yon mizik ak Jimmy, m di Jimmy, lè konsa misye di m Bito, Bitova, ki bas, kouman w vle bas la? Epi m ap bay bas la, e misye li menm li pral pran bas, li pral jwe l paske m pa konn jwe bas. Donk, yon moun konsa, Jimmy se lage l, bas, gita, kole zepòl, bas, gita, se souch la, se yon pilye ke m te apiye sou li. E se pou sa, nan tout zanmi yo ki la yo, paske gen anpil m konnen deja, Ralph konnen m depi lontan, Steph, Steph se premye responsab mwen nan toune m. Sa vle di ke se Stéphane ki pran mwen, ki kòmanse ap fè tout booking, siveye, et cetera. Donk, on se connaît depuis plus de 20 ans, Steph. Depuis si, depuis si. Depuis si longtemps. Depuis si longtemps. Donc, voilà, et je suis heureux qu'il soit très haïtien dans son fonctionnement. Sa fè m anpil plezi ke sa. Valerio, nou ba w lanbi a anvan, epi ou gen dwa voye l monte bay tout moun, chak moun ka di pa yo, et cetera. Tout à fait. Ok, bonsoir tout le monde. Bon, m salye tout moun avan. Ban m di bonsoir, bonjour. M pa konn si, est-ce que ça passe? Ça passe, on m'entend? Wi. Wi, nou tande w trè byen. Feedback. Si w di onè, respè, ou pa gen bonswa ni bonjou. Onè, respè tout moun. Egzakteman. Ebyen, onè, respè tout moun, se yon bèl plezi, se yon gran plezi. Mèsi paske Bito Baron envite m sou panèl sa. Panèl anvan yo te ekstrèmeman enteresan. M te gen plezi pou wè de vizaj. E kwè Ralph Thamar la, mwen kontan, vrèman kontan anpil. M ap salye l patikilyèman. Ralph Bonsi, m kontan wè ou. Wi, se sa mwen di Ralph Thamar an premye. M ap veye wè si w ap bay non mwen. W ap wè. E Stéphane la, l ap veye. Ralph Bonsi avan. Sa ka fè mwen plezi wè w, Ralph, tèlman. M te vle di Ralph Bonsi avan. Bon, écoute, c'est les deux Ralph. Et puis, à tout seigneur, tout honneur, il faut saluer madame. Madame qui est à côté de son mari, m imajine m kijan akonpayman sa enpòtan pou Bitova, kijan, eben, input, tout sa ke l ap mete dans la marmite musicale qu'a parlé Ralph Bonsi tout à l'heure, tout engredyan, epis ke l mete yo, m konnen ke ces ingrédients sont faits d'amour, et c'est sûr qu'avec la famille, tout est possible. Ban m kòmanse pou m di ke sa fè 30 ans deja, Bitova, 30 ans deja, se pa yon blag. Évidemment, on va jongler entre notre vernaculaire, le créole et le français, mais 30 ans, e m sonje, se te 1985, e ou soti nan konkou American Airlines, epi de là étant, voici aujourd'hui, Bitova Oba. Eben, Bitova, c'est ta femme qui a eu à dire, se ou son bon boutèy du vin ki soti an kiv, epi ki tèlman bon kounye a la, ki n ap degiste l, n ap degiste l ansanm avèk tout moun k ap gade la yo, tout entènot ki branche atravè lemonn yo, moun New York yo tou patikilyèman. E m panse ke sa vo lapèn pou n vin tande albòm sa, pou n vin redekouvri Bitova Oba. Pou mwen menm, se yon Bitova Oba beaucoup plus mûr, mature, si m ka di, men yon Bitova nan chak albòm li, n ap jwenn yon mizik kanmenm, kanmenm Bitova, m pa konnen, chak albòm ou nou jwenn li, fwa sa m jwenn li tou. Ou gen yon mizik patikilyèman ki pou grafouyen yon sektè nan peyi a, yon sektè ki sanse merite grafouyen sa a. Lè m di grafouyen an, m swete ke les autres peuvent comprendre. Bitova dans ses textes, eh ben, il ne ménage pas ses mots, il dit ce qu'il a à dire, il est inspiré d'ailleurs. Donk, se yon moun, lè l di sa l ap di yo, l di l fò, avec sa musique, avec sa guitare, son doigté de guitariste, et puis sa voix et surtout les textes. C'est pour venir sur le texte, mizik sa ke m renmen anpil, m te di w sa deja, Bitova, se youn nan mizik ke mwen menm deja wè ki konpòte e ki gen dimansyon sa ke ou menm ou reprezante an, yon dimansyon de yon moun ki aktivis, ki konnen, ki ap gade e ki trè kanmenm obsèvatè de sa k ap pase, ki vle chanje sa k ap pase yo. Donc je parle du texte Élément. Nou pral vin sou sa. Alors, je salue tout le monde, m p ap kenbe kòn nan twòp, paske m vle tout moun pale, puisque c'est un débat kanmenm, n ap fè yon entèraksyon. Men sa mwen vle petèt kòmanse par le commencement, mande Bitova, une chanson m'a retenu l'attention. E petèt gon patikilarite ladan l ki rive sou mwen, paske moi aussi, je suis, men m leve nan yon fanmi ki trè konsène nan sa nou manje, nou vejetaryen, fanmi vejetaryen dayè, kounye a ki transfòme an vegan. M etone wè sou albòm ou Bitova yon mizik ou wè biyo. E sa montre yon lòt dimansyon nan ou menm, e ou wè bagay yo nan tout dimansyon l. Donk, se yon dimansyon global ke w wè la e adapte a sa ke n ap viv jounen jodi a. Donk, ma première question se pou Bitova. Bitova petèt 5 an, 10 an de sa, nou pa t ap jwenn yon tèks ni yon mizik konsa sou albòm ni. Jodi a, an 2020, nan albòm Bon Bagay sa, ki se yon bon bagay an efè, nou rejwenn yon mizik biyo. Mizik biyo sa, poukisa Bitova? E kisa l vle di? Nou ap obsève, nou viv nan, n ap viv anndan sosyete a, n ap gade kouman l ye. M di moun yo on senp mo pou m defini biyo. M konnen Pascal pral rebondi toutalè, men on senp mo pou m di biyo, m di men lanati pa janm fè lòt bagay ke biyo. Donk, lòt bagay yo vle n manje yo, se yo k pwoblèm, men lanati se sa l konn fè. E se sa k fè nan fraz mizikal la, w ap rann ou kont ke m di ke et laisser la nature accomplir son boulot. Paske se nou k anpeche l fè travay li. Li menm li natirèlman ka ba n manje bon manje. Donk, e se son kote satirik, anfèt, albòm mizik sa a m ekri l avèk madanm mwen, men nou chita sou menm longè dond pou n diskite sou mo, eksetera, pou n plase e analize sitou, paske anfèt, kounye a w rive yon kote nèg yo met tout bagay biyo. Ou gon grenn ze biyo, ou konprann? E se nan sans sa ke un salami bio nous a pris pour des sots, non petit déjeuner. Alò, si n ap pale de yon ami, pa di yon grenn salami. Bien, superbe, superbe, certainement. E kèlke pa, nou anvi di moun yo, mezanmi, sispann ban m sa n vle ban mwen an, kite lanati ban m sa l dwe ban mwen. E se nan sans sa a ke m pa vle ke nou antre nan kouri e ke gon pwoblèm. Anfèt, pretèks manje OGM nan, se te pou yo bay moun manje. Se pou yo konbat lafamin. Men, lafamin egziste ankò. Donk, ou nan famin pi rèd, epi nèg yo lese w konprann ke manje yo vle ba ou. Men manje y ap ba ou a, se yon pwazon. Donk, se ide biyo a fondamantalman, men biyo a, gon nèg ki fè yon kout gita sou li tou, ki bay mizik la yon lòt rale. Alò, fò m bay anedòt la, se ke lè m fè biyo, tout moun ki la yo te nan konkokte mizik yo tou. Stéphane koute albòm nan il y a déjà 2 ans. Jimmy, de tanzantan lè m fè yon bagay, m voye l bay koute. Se Jimmy ki moute lojisyèl pou m fè mizik la. Sa vle di m gon computer, se Jimmy ki telechaje Logic Pro pou mwen, ki ban m leson, m di, monchè, men kouman w pral fè, men kouman w pral itilize l, etc. Donk, Jimmy pwofesè m nan domèn sa. E donk, men Jimmy, m fin fè mizik lan, epi m voye l bay misye. Epi misye voye yon bagay pou mwen, misye di, Maestro, monchè, men sa mizik lan enspire m. M pa t mande l jwe. M klè sou li, m pa t mande l jwe. Epi lè m ap tande mizik la, m di, oh, Jimmy, monchè, jwe menn! Jwe menn! Kounye a misye di m, kouman m pral jwe la? M di, men, fè yon gita pou lè moun yo tande l, pou yo di m, Beethova, kiyès ki jwe gita sa? Premye bagay Ralph di m, bon, se Ralph Boncy di m, Ralph di m, Tòv, kiyès ki jwe gita sa? Donk m rele Jimmy pou m di, Jimmy, ou reyisi gita paske chak moun ki tande mizik lan di, ki moun ki jwe gita sa? Men sa se, m pa gen dwa pale pou Jimmy. Ou konprann, ou chita la, kankou m ta di w, fò w pale tou. Non, ann kontinye tande. E donk, Pascal petèt pral rebondi sou afè biyo a, si gen plis mo, tu vois, men. E mwen menm m t ap tann nou fin pale de mari bourik pou m al pale n de mari chwal. Paske osito w fin ekri tèks la mizik la sòti a, li pa pou ou ankò. Mizik sa se pou mwen l ye. E n ap ban m yon ti tan pou m di nou sa k pase nan mizik sa. Mizik sa se yon mizik ki ekri pa 2 otè. E Dominique Joseph Oba e Beethova Oba. Lè w ap li yon tèks ki ekri pa 2 moun, ou tankou yon moun k ap mache sou plat tektonik. Ou gon pye w la sou yon plat tektonik, ou gon lòt pye w la sou yon plat tektonik, ou pa konn ki mo k sòti nan kiyès. Men pawòl yo vin fizyone. Grandè tèks sa, tèks sa, fò n al chache l nan mo OGM nan. OGM nan siyifi Genetic Modified Organism. Yo modifye manje a. Men tout sa Bondye te fè anvan te bon. Donk, tout sa yo fè apre, kò a pa rekonèt li kòm manje, e se la kounye a la maladi yo vin antre. Donk, de lòt kote, yo vin pale w de ekosistèm. Lè yo modifye e bagay sa yo byolojikman, yo modifye ekosistèm nan. Yon ekosistèm lokal konekte a ekosistèm global planèt la. Ekosistèm global planèt la konekte avèk ekosistèm sistèm solè la. Li konekte avèk ekosistèm galaksi a kote n ye a. L'univers est composé de galaxies. Lè yo fè tout koze sa, se yon galimatya galaktik ki fèt. Men kote yon tèks yon atis ap chante nan moman sa la, se pa yon ti tèks li ye. E se Jenèz 6 ki devan nou la. Ce qui est, a été et sera. Men cette fois-ci, ce qui sera n'a jamais été. Kounye a la, se pa nan manje yo pral pran nou, ni nan dlo, ni nan è. yo pral antre nan tanp lan menm pou yo atake ADN nou. E GMO a, m ap pale anpil wi, paske se pou moun ki ekri tèks sa a m ap pale la a. Drôle de coïncidence, kiyès ki gen pi gwo bank de grains de semence GMO dans le monde? Se Bill Gates. Kiyès ki nan computer a? Bill Gates. Kiyès ki vle vaksinen w lan? Bill Gates. Nèg la avèk yon bwat begonn anba bra li, Plagatox li limen, li bezwen vaksinen tout moun. E sesi fè yon ti rechèch nan sa k pral nan vaksen an, paske viris la se pa li k atak la, se vaksinasyon an k pral atak la. Donk lè yo atake ADN fizik la ki konekte avèk ADN espirityèl la, yo twouble tanp lan. Se petèt sa k rive Jimmy nan jwe gita nan mizik sa a. Paske mo yo enspire des choses au point de vue son yo. Gen son, gen mo, men tout est connecté. Tout est dans tout. Lè Jimmy eksprès li konsa sou gita, se petèt nan lòt fraz ou tande Jimmy, Beethoven ap di w, mwen tande vwa yo ap monte tankou mouton san bèje. Se sa gita a ap di la. Lè w di bon bagay la, se pa yon mizik non. Se ansanm albòm nan wi. Ban m fè yon ti kanpe, m pa vle pran kòd nan pou kont mwen. Donk, Valerio, ou wè jis ki bòbi yo mennen m? Èske ou wè jis ki bòbi? Gad jis ki bòbi yo mennen m. Si m te konnen bi yo ta pral mennen m la, avèk Bill Gates, petèt ke m pa t ap jwe gita. Non, men tande byen, men tande byen, ban m yon ti bagay. Si l mete w anfas Bill Gates, ou se yon nonm ki chwazi. Paske planèt la se pou nou li ye. Se sa. Planèt la pa pou yo sèlman. La terre est un seul pays, l'humanité est une seule famille. Si ou di m tout bagay sou planèt la se pou ou, ou pa moun. Kounye a m tounen, paske fò w etidye les titres des albums de Beethoven Orba pou konprann kouman l fè rive nan bon bagay la. Bon bagay la pa kòmanse jodi a, li kòmanse pa dèyè. Sa w wè jodi a, se pa jodi a l sou wout. Bon, Pascal. Ah, gwo koze. Anpil, anpil pwofondè, wi, la. E se sa, se de sa m t ap pale talè a. Se dimansyon sa a, ekstraòdinè. Wi, m panse gon lòt moun k ap rebondi. M ta renmen tande Dominique, madam. Wi, jisteman. E piske se youn nan moun ki ekri tou. Si Stéphane konprann, paske kòm kreyòl Pascal la trè Bon sa. Mwen pa gen pyès pwoblèm pou konprann sa Pascal di. Eben, wè. Ah bon? Men Jimmy, Jimmy, Jimmy est le principal intéressé, nou pa kite l di anyen la. Ki moun? Ou se prensipal enterese? Jimmy? Non. Pour la guitare de Bio, oui. Wi, pou Bio, wi. M panse, m panse jan Pascal di a, tèks la enspire m tou. Ok. Kesyon biyo, mwen m toujou, gon zanmi nou, yon zanmi komen nou, Alex Villier, gon zanmi m ki toujou raple m ke misye, ah, lè l ap mande m pou Alex, kote, kote òganik? Sa vle di ke misye tèlman kwè nan bagay, achte bagay òganik yo, nèg yo kite yon non konsa pou misye. E mwen m toujou kwè gon manti lan bagay sa. Tèks la enspire m. Efektivman, m ploge gita m lè Beethova voye voye mizik lan ban m tande, m ap tande, m di oh, ban m eseye yon gita sou sa. Epi m voye l tounen bay Beethova, Beethova di m oh, se gita sa wi. Se gita sa m t ap mande w kou yo tande l pou yo di se kiyès gitaris sa wi. Bon, Mwen menm yon konpliman pou madanm nan paske Beethova vin aprann mwen ke se madanm nan ki kenbe men l nan tèks sa tou. Madam Dominique. So, pou bèl travay sa e ki enspire m jwe gita e ki fè ke moun pral di Jimmy, men yon gita w fè sou mizik Beethova a ki fè m parèt, bon, ou ede m lan fè m parèt lan sou moun yo, paske gen anpil moun, menm Valerio m gen enpresyon pa menm konn kiyès ki Jimmy Jean Felix. Jodi a la, oh non, pa di sa. Oh, apati de mezanmi. Non, Jimmy. Non, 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 non. Bon, anfèt, m pa fin rakonte Jimmy. Jimmy, manm fondatè Splash. Splash! Mèsi, Ralph. Pèsonn. Splash, Ah. Pèsonn, pèsonn, se mwen ki te ekri tèks la avèk defen Alan Baptiste. Alan. M te nan tèks tou, hein. Ah. Wè, wè, wè. M p ap kite Beethova pran tout bagay yo nèt. Wè, e. Gade yon bagay nou fè n sonje la, Pèsonn, sa se te, se te, anfen, se te le bon vieux temps, se te yon gwo koze, se te yon gwo hit. Bon, li pa t fè hit jan l te sipoze fè l lan, men nou te kanmenm, e moun ki te konnen, ki te remake l, te remake l, zòrèy ki te sonnen. Se pa t yon mizik ki te janm gen chans sou yon albòm, se sa k pwoblèm nan. Wi. Se sa, se sa ki pwoblèm nan. Avèk Sègo Jean. Nene, yonn de bagay mwen te lè di asou mizik Beethova, asou albòm tala, se ke an albòm Beethova, se pa bagay ka fèt souvan. Dènye albòm lan, se te ni 7 an, ni an septena, se byen sa la, Tòf? Prèske 10 an. Près de 10 an, ni plis ki 7 an. Près de 10 an. 2010, 2020. Bon, vwala, sa ka fè 10 an. Ok? E chak albòm Beethova, se an albòm espesyal. Chak albòm ni an mesaj. Albòm ta, lòt albòm lan, se te Futur. Albòm ta, se Bon Bagay. E adan chak albòm, ni plizyè tit ki ka voye plizyè mesaj. Zòt pale di Bio talè a. Pou dènye albòm la, nou se pe pale de Doux Souvenir, nou se pe pale de Rien à cirer. Tout se mizik sa, ni an sans, ni an pawòl. E Jocelyne di an bagay talè a ki, kòman Ritchie, i di, adan chak mizik Beethova, premye mo a ki ka vini an tèt li, se elegans. Il y a de l'élégance, epi an menm tan, ni an fòs. Tu vois, ni an fòs, an pwisans, puissance des mots, puissance des textes, epi kan derrière chaque grand homme, il y a une grande femme, quand en plus, Madame Obas se met avec lui pour faire ensemble un texte, là, ça donne des merveilles. La, ben, la ankò pli bèl. Voilà. Donk, nou te ni sa dènye fwa, nou ni sa fwa ta a ankò. Mèsi anpil, mèsi anchay. Jisteman, m ta renmen poze yon kesyon. Wi. Pou Dominique, pa rapò a sa Pascal t ap di an. Kiyès ki fè makèt lakay nou? Se ou, nou toule de oubyen? Wi. Eben, m pral di yon bagay, Beethov fè makèt pase m. Paske m te sispèk sa. Li fè makèt, bon, nou konn fè l ansanm, men etan done ke m gon orè patikilye, etsetera, donk Beethov konn al fè makèt, donk li konn rele m, di m, qu'est-ce qu'on prend, qu'est-ce qu'on mange, etsetera, men il fait son choix. Beethov se yon moun ki li pa ret nan seksyon bio a, alò. Ah non, sa se bio. Epi, yon bagay nou pa konnen, se ke bio anvan, donk li te konsevwa l depi lontan, men chak fwa n ap pran yon peti dejene, paske sa omwen se yon repa ke nou ka pran ansanm le maten anvan m al travay, chak fwa n ap pran yon peti dejene, nou renmen ze, nou renmen bè e fre, nou renmen e kwasan, etsetera. Beethov toujou gon eksplikasyon pou l bay sou yo. Donk, gen de lè l konn di, èske bè sa a se yon vrè bè? Donk, on est allé chercher le vrai beurre. Ze yo, se li ki, li eksepsyonèl pou les œufs à la coque, dakò? Donk, li konn ki konbyen tan pou yo kuit, pou yo pa twò kuit, etsetera. Si ze a pa kuit, epi ke l sèvi l, li di, a, sa, se paske ze a pa bio. Si byen ke kounye a, n al chèche ze nan fèm. Men, tout ça pour vous dire que ça fait longtemps que l ap reflechi sou bagay bio a, epi li di konsa, men nèg yo se betize y ap betize avè nou. E se vrè ke nou menm, sa te yon ti jan enève nou pou nou oblije achte bio a, ke lè w vle manje yon bon bagay, jisteman, e li pli chè. Ke w oblije achte nan bio a, ke w peye pi chè pase yon fwi ki t ap pouse nòmalman san w pa mete glifozat ladan li, jisteman, etsetera. Epi Monsanto ap koresponn avè w. Monsanto, vwala. Monsanto, wi. Lè sa a pa di se mwen ki jwe gita a, non. E, non, tande. Jimmy pa vle okenn pwoblèm a pèsonn moun. Jimmy, se yon Ayisyen w ye. Ann resantre bagay la sou Ayiti pou n wè sa OGM nan fè Ayiti. Kisa ki medikaman w vrèman? Se sa w manje. Donk, e lè nou gen youn nan pi bon tè arab sou planèt la, akoz de pozisyon n fas o solèy. Donk, sa vle di ke gou manje Ayiti a e kalite manje a eksepsyonèl. E nenpòt ki moun, kèlkeswa kote w sot sou planèt la, ou tonbe Ayiti, yo kuit yon ti manje pou ou, menm manje yo rele chen janbe a, li gen bon gou. E si e pa t lòt bagay ki sot lòt kote, se t ap yon manje ki eksesivman bon pou lasante. Men mentnan, lè, lè, se e tout Bill yo wi k ban n pwoblèm. Lè Bill Gates kraze agri, lè Bill Clinton kraze agrikilti Ayiti a, kounye a sa k pase, ou vin ap enpòte manje ki pral fè w depann sou medikaman. Paske manje yo pral ba w maladi. Kounye a la ou pral ka yon doktè pou l preskri w medikaman. E medikaman vle di sòsèlri. Paske se te manje ki natirèlman biyo a ki te sipoze pou lasante w. E n al pi lwen, nou gon pwoblèm de rebwazman. Yo ka toujou vle vin ede w avèk pyebwa pou rebwaze, men si pyebwa a jenetikman modifye, sa l pral fè tè w la? Li pral atake tè a. Non, l ap pouse, l ap pouse, l ap kanpe. Ou konprann? Li pral atake tè a. Donk sa vle di ke an Ayiti, on attaque l'homme, la faune et la flore. Jean Winer, se pa Ayiti sèlman. Jean Winer, se pa Ayiti sèlman. Nou menm nou ni pwoblèm klòdekòn. Nou Matinik epi Gwadloup, nou ni pwoblèm klòdekòn. Yo pwazonnen tè a epi bannann. E jodi a, ni yon bagay yo pa sav, se ke mèt pyès bannann lan Matinik, yo fè asosyasyon pou yo ale plante bannann biyo, ou sav ki kote? Ayiti, jisteman. Enben, mwen pa te sav sa. Ou pa te sav sa. E donk, yo te ja gen yon asosyasyon pou fè sa, epi moun, yo pa t byen chwazi moun nan pou asosye epi yo, yo chwazi yon nèg bannann. Epi petèt ke bagay la pase mal pou sa, men sa se yon lòt pwoblèm. Se yon lòt pwoblèm. Mwen menm ki te, Men se sa reyalite a. Pwoblèm nou, se pa pwoblèm youn, se pwoblèm nou tout. Nou tout. Non, se, m te sòti, m te monte, m te monte bagay la jiska yon galimatya, m te monte bagay la jiska yon galimatya galaktik. M redesann kote m sòti a. Se sa, se sa. Se sa k fè m t al Ayiti. Se sa. Men, e se yon bagay global, se yon bagay planetè. E mizik, e mizik Beethoven, se yon mizik global, se yon mizik planetè. Se sa osi, fodè nou se, bon nou ritounen anlè mizik la osi, paske nou pral konekte l, nou pral konekte l, gade. Vwala. Lè w ap deal avèk enspirasyon. Enspirasyon se yon bagay ki envizib. Wi. Tu ne peux pas la toucher. Dayè, mizik misye ap fè a envizib. La musique est invisible. Donk sa vle di ke ki moun ki nan enspirasyon ou konekte a yon grann pwisans. Celui qui a tout créé. Se sa k fè, lè w ap ekri, lè w ap konpoze mizik, lè w pase yon akò sou gita w, veye zo w paske gen lòt antite k ap tande pou yo wè kado yo ba ou a, èske w pa pral itilize l pou lòt antite? Paske gen antite dechi, gen antite ki la, ki ap kanpe pou nou nan tout atak ke n ap pran yo. Donk sa vle di ke mwen menm se nèg m chita, Beethova ap konpoze, misye pa bezwen al fimen, ni bwè, ni izole pou l konpoze. Sètadi ke li pa envite yon antite vin jwe avè l ou sigjere l des notes ou des mots de la poésie. Donk, lè ou vandalize kado selès sa ke w genyen an, ou fè ke enmi an atake tanp sa a avèk enspirasyon ke Bondye te ba ou a. Men ki kote mwen wè Beethova nan koze enspirasyon. Trè byen. Jean René Pascal, e byen di, byen di, avèk anpil pwofondè, e se sa ki montre ankò yon fwa, pou nou retounen nan mizik la, pou nou retounen sou Beethova, piske se li menm ki jounen jodi a e sant atansyon nou. Se la ke mwen menm mwen te, sa k fè m rale mizik sa pou m montre, pou m demontre, e pou m bat bravo tou pou Beethova, madanm li, e tout moun, nou tout la a ki, e Jimmy Jean Félix ak kout gita tou, sa enpòtan, pou montre ke nou pliridimansyonèl, e dimansyon sa se yon dimansyon fitiristik. Sa, m panse ke mizik sa ankre nan prezan ke n ap viv la, e l rete tou, li make, li rete pou le futur, paske se yon bagay ke nou pral fè fas avè l, e se de tematik k ap diskite atravè mizik Bitova, atravè tèks li ke nou retwouve nan albòm sa, e sa k fè ke albòm sa pou mwen gen yon dimansyon vrèman ekstraòdinè. Men, m vle ramne nou pou m petèt poze yon lòt kesyon, e m panse kesyon an pou tout moun, men sitou a atis yo. Yon moun kouwè Jimmy Jean Félix, ki son kanmenm yon atis angaje, Bitova tou, ki toujou angaje nan mizik li, nan tèm ke l ap devlope. M te di l talè a la, chak albòm Bitova pwodui, gon zong nan albòm nan ki pou grafouyen yon sektè. E sektè sa a se yon sektè jisteman ke nou bezwen pale avè l, nou bezwen rive sou li, se pa grafouyen sèlman nou ta grafouyen l non, nou ta fè l lòt bagay, men avèk la mizik, avèk les mots et les textes de Bitova, la rive rive sou yo jan pou l ta rive a. E se sektè sa a ke n ap, se a sektè sa a ke n ap pale atravè Bitova. E Bitova pale pou nou. Lè m di nou, d'abord le peuple d'Haïti, nos frères et sœurs de chez nous, epi la Caraïbe, le peuple noir. Men patikilyèman nan yon mizik kouwè Eleman, n ap raple, n ap rapidman fè yon ti pase sou Eleman tou, se de mizik sa yo ki te retni atansyon m, m vle mete deba a nan kontèks de mizik sa yo. Bitova, ban m kòmanse avèk ou Bitova, ou arive pou ou menm, alò m itilize tèm grafouyen an, c'est-à-dire que tu t'adresses à certaines autorités, certaines personnes responsables. E lè w fè sa, m vle mande tout atis ki angaje yo tou, jan de kesyon sa m ta renmen poze yo tou. Èske w panse ke w rive sou yo vre? Èske w panse ke quelque part, avec ta musique, avec évidemment les accords, l'harmonie de la musique, ta voix et surtout le texte, èske w panse ke l rive sou yo? Èske w panse yo gen zòrèy pou yo tande? E si se le ka, èske atravè tout, paske chak fwa w gen yon albòm ou grafouyen wi, men atravè tout albòm sa yo ke w pwodui, tèks sa yo, èske ou wè ke gen yon chanjman k ap fèt vrèman? Piske l'artiste finalement, Kesyon an bèl. Se kòm yon mesi, se kòm yon mesaje. Kesyon an bèl. Kisa w wè, Bitova? Kesyon an trè trè bèl, men m pral reponn ou klè. Plan an, se pa sèlman atenn yo. Premye plan ki enpòtan, se bay mesaj la. Donk, sa vle di ke, kèlke pa, ou pa menm dwe sousye w si l ap atenn yo ou pa. Men, l ap fè travay la. Donk, se jan w wè Pascal di w yon mo talè a, lè w lage l deyò a, l pa pou ou ankò. Donk, piske nou fòme yon sèl gwoup, nou ansanm, donk lè priz de konsyans lan kolektiv, sa k ap poze pwoblèm nan, l ap santi ke li nan yon pozisyon kote ke li pa byen, li pa byen plase. E se wòl voye mizik la. Lè w fè mizik lan, ou pa menm bezwen di moun nan ke se pou li. Gad jan w gad jan w wè l deja, Valerio. Sa vle di ke mizik lan ou annik tande l, ou di, bon, men m gentan sitiye mizik sa, m gentan konprann mizik sa. Donk, moun ki konsène a, li wè l tou. Li gen dwa tou senpleman fè sanblan ke l pa wè l, men li wè l tou. E non sèlman l wè l, m pral di w yon bagay ki pi fò, trè souvan, w ap rann ou kont ke gen de kote yo p ap menm tcheke m, paske mizik lan sèlman, jan l fèt la, li gentan pwoteje m. Li gentan pwoteje m. Donk, paske si, non monchè, pa tcheke Bitova. Sa a ou pa bezwen met Bitova nan sa. Chèche yon lòt bagay. Donk, se pou m eksplike w ke tach mwen, se pa ke l dwe rive sou yo, men tach mwen se emèt li. Sa m jwenn nan, m ap lage l, paske m konnen si m jwenn li, se pou m lage l, e si m lage l, li gen travay pou l pral kontinye fè. Se pa travay pa m ni ankò. Donk, kounye a, m kite bagay la ap mijote. Men nan ki sans m panse ke eleman rive nan misyon l. N ap chante, an efè, mizik angaje kèk jou. Si nou konsidere eta peyi a, se kòmsi nou pa t chante ase. Se kòmsi Ansy Derose pa t chante ase. Se kòmsi Manno Chalmay pa t chante ase. Se, konprann, se kòmsi nou ta ka rive lwen. Men, e Belo rive avèk nou kounye a la. BIC sou menm liy avèk nou kounye a la. Nou wè? Donk, ou gen swiv, tout swit sa yo ki gen yon mesaj pou yo fè pase. Donk, menm pa chante a, se li ki pwoblèm nan. Pa di sa w resevwa a, se li ki pwoblèm nan. Depi w lage l, l ap kontinye fè travay li. Se kòmsi m ta di w, li pa yon travay ke yon sèl moun fè. On mizik lè w lage li, l ap kontinye fè travay li. Mentnan, m pa pral frape sa k kanpe anfas mwen an, paske gen yon gwoup ki kanpe bò kote m, men gen yon gwoup kanpe anfas mwen. Sa k kanpe anfas mwen, m pa menm bezwen frape l. Li menm l ap santi, l ap rive nan yon moman kote ke priz de konsyans lan tèl pral tèlman kolektiv ke l ap santi li menm pèsonèlman ke l mal plase kote li ye. Se meyè fason m ka reponn ou sou eleman. Mwen menm, m ta di sou menm lanse Bitova a, target la, li pa ta oblije dirijan yo oubyen nenpòt ki lòt moun ki an chaj. Se pa moun sa yo nou vize. Se pa yo nou vize pou yo tande. Se moun k ap konsome a nou bezwen tande. Pa egzanp, lè moun nan tande yon mizik, pa ann di Mucho Wulo, li gon emosyon ladan l. Lè moun nan tande l, li tèlman atenn li, li anvi fè l soti deyò a pou l al di, non, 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 ase, m pa vle sa ankò. Sa pi enpòtan ke si m ta di, bon, yon prezidan oubyen kèlkeswa yon premye minis, e pral tande epi pou l transfòme l, pou l fè l, kòmsi m ta di w, pou l fè l chanje e kous dè choz. Non, non, non. Se pa target la sa. Paske moun sa yo, e pa fasil w ap atenn yo avèk sa w ap di. Sa k ap atenn yo, se reyaksyon moun k ap konsome sa w di a pral fè sou yo, ki pral mete yo an danje, ki pral mete pouvwa yo an danje, ki pral mete yo kòmsi fè yo pa alèz. E se sa target la. Se sa. Se la, ou rejwenn mwen, se sa, egzakteman. Sa vle di ke priz de konsyans kolektiv la w ap chèche. Moun ki mal alèz la, moun k ap jwe mal la, l konnen ke l ap jwe yon move nòt nan band nan. Donk, w ap ou jwe yon priz de konsyans kolektiv epi tout moun pral rive pou al di, men kouman misye ap jwe avè nou la? E donk, se sa. Li pran tan, li pran tan paske lennmi è de tay. Sa nou panse k advèsè a, se pa li menm paske se maryonetis yo ki pi danjere. Ou sot di tou, ou sot di tou yo ka pa tcheke w. Y ap tcheke w. Okontrè, se ou y ap tcheke. Paske yo bezwen montre ke sa w ap di a, se nan menm lanse a yo ye avè w. Se sa se menm avè yo. Se vre. So, lè yo atire w bò kote yo, li manipile moun k ap konsome a, yon jan pou l pa, kòmsi m ta di w, pou l pa endinye. Pou l pa... Non, grenn zoranj lan fòk yo pouri l. Y ap chèche pouri grenn zoranj. Ou konprann? E nou menm fò nou entelijan ase pou nou konprann jwèt la. Men, an tout mannyè, an tout mannyè, se yon travay ki pe pa fèt adan yon jou. Tout karyè Bitova, se travay sa. Premye albòm la, Le Cri de Liberté, ou te ja ka di, yon jou fòk sa chanje. E se te premye fwa ou te fè yon albòm. Jodi a, ou toujou ka di adan yon lòt mannyè. Men, travay sa a, travay de konsyans sa a, i ka fèt piti a piti, e ni de plis an plis de moun ki konsyan de sa, e ou jwe yon wòl ladan, ou jwe yon wòl politik adan mizik ou. Wi, wi, toutafè. E, bon, m t ap di ke. Jis, mwen te vle montre Ralph, bon, si sa. Ralph, souvenir, souvenir, voilà, e dèyè ni yon foto Ralph Boncy, mwen pa si yo ka wè yo kamera a. Wi, m te gen cheve lè sa. Voilà, donk. Sa se Paris, hein. Sa, men sa se bagay, donk, mwen ka atann le tome 2, hein. Wi, n ap pale de sa talè. 30 an pou le tome 2, Ralph. Se sa. M pa menm jan Bitova, Bitova chak ti moman li parèt avèk yon albòm jenyal. Pou adisyone a repons Bitova, e chantè atis la se yon kiltivatè li ye. Se yon semè. E m toujou di fò al nan tit albòm misye yo pou, nan tit chante yo pou jwenn repons yo. Semer l'amour. Voilà. Tè a, se pou mèt la, gren ki nan pòch la, se pou mèt la, ou menm fèy de wout ou, misyon w, se seme. Gen gren k ap tonbe nan wòch, gen gren k ap tonbe nan gravye, gen gren k ap tonbe nan falèz, gen k ap tonbe nan bon tè. Pa gad dèyè, kontinye seme, epi mèt la li menm l a fè sa l a fè a. Lè ble a pouse, avèk raje a, l a koupe ble a, li met nan grenye, l a voye raje a nan dife. Al boule. Se sa. Toutafè dakò, paske mwen rejwenn ou la, paske mwen menm. Men, ou m di se son powèt, on powèt di son. Se sa. Ou son powèt tou. Mwen, m panse ke mizik, mizisyen se veyikil vibrasyon mizikal li, se mizik se vibrasyon, e vibrasyon sa ke n ap voye yo atravè mizik, nòt yo, son yo, E tèks yo, e mo yo, m panse ke se li menm ki pral konstwi fiti nou, ki pral konstwi yon nasyon. Se sa k fè, petèt, si nou prale nan pwofondè, paske mwen monte wo, mesye, si nou prale nan pwofondè sa n ap debat la, Bitova Oba finalman rete kanmenm, e pa li menm sèlman, gen plizyè lòt. Youn nan mentò li, e ki petèt pa la, li pa avè nou, li fè gran deplasman an, li fè la grande traversée, li lòt bò a, l ap gade, l ap tande, li la petèt, wi, avèk ou la, Bitova, l ap swiv, li ansanm avèk nou. Eben, je veux parler de Manno, Manno Charlemagne. Se jan de moun sa yo, wi, paske Manno finalman, se te la menm choz, mouvans dinamik vibratwa Manno Charlemagne nan tèks li, nan mizik li, nan mesaj li, ba nou sa ke n genyen nan sosyete a. Ala, m ap fè parantèz lan byen vit, m di ke Bitova, erezman ke Bitova, ou petèt nan dimansyon ke w ye a, ou konprann sa byen, se sa k fè mesaj ou, tèks ou, jounen jodi a pral, pou mwen, se lavni. W ap kreye yon sosyete, w ap kreye yon nouvèl sosyete a venir. E pou mwen, se le futur, e se sa k fè nan albòm sa a, mwen rejwenn de tit, mwen pa etone rejwenn yo, paske, evidaman, se Bitova Oba, men li te enpòtan pou m te note de tit sa yo notaman ki montre dimansyon w, ki montre pliralite w nan enspirasyon w. E m panse ke se yon gwo travay. Men ban m bay kredi a tou a la fami, madanm ou, timoun ou, ki pitit ou finalman, la fami an dans toute son intégralité, ki ankadre w e avèk sa m rele vibrasyon sa. M panse ke jodi a, e m pral poze Ralph, e bon, si kesyon sa, li evidan, mwen pèsonèlman, paske bon, Bitova, we go way back, nou la lontan sou teren an, pou mwen se yon lòt Bitova ke m rejwenn la. M twouve yon Bitova ki finalman, pou mwen se yon Bitova akonpli, nou ka di sa pou tout albòm Bitova, jan w te di talè a, Ralph Boncy. Men m vle mande w, fwa sa, mwen wè l nan ti son, ti mizik ke m tande deja, m poko tande tout albòm nan, donk deja nan eskis ke m genyen de mizik li yo, mwen twouve ke son Bitova franchman, e m sot di l talè a, m bay kredi a fanmi l, a madanm ni, a tout ankadreman sa a ke l genyen avèk li. Ralph Boncy, kisa w rejwenn nan Bitova ke petèt 5 an de sa, 10 an de sa, an nou di depi 86, nou pase 86, 95, resaman ankò Bitova, w sonje nou te fè yon eksperyans, te gen yon bèl eksperyans avèk Alex Vidier talè a, Jimmy Jean Félix te pale de li. E jodi a, Ralph Boncy, e ou te di l, m te tande w talè a, chak albòm Bitova s on gwo koze, s on siksè. Men pou mwen, gen kèk, m pa konnen, se pa cheve a sèlman ki chanje. Pou mwen gen yon lòt bagay nan pwofondè, nan dimansyon Bitova ki chanje. You got the message. Se cheve a wi. Se cheve a. Paske pou le rès, se menm Bitova a k ap frape nou toujou. Avèk petèt un peu plus de maturité à chaque fois, men toujou yon rechèch, toujou yon etònman. Se dwòl, ou t ap pale de eleman an, mwen menm m poko rive nan eleman. Paske sou yon plak Bitova tèlman gen diferan mizik ki enteresan, se kòmsi ou gen dwa ap retande albòm lan dan 6 mwa de sa epi ou pral tonbe pou yon lòt mizik. Tandi ke la, w ap gade nou fè yon bèl rale sou Biyo, efektivman se yon orijinalite li ye, ne serait-ce que pou kout gita Jimmy yo ki fantastik. Men se yon mizik ki leve yon nouvo defi. Paske se mizik sa, menm jan avèk Rien à cirer an, sou presedan albòm lan, se mizik sa ki an fransè ki ka atenn petèt yon piblik pli laj. E kote ke nan eleman ou ka jwenn anpil moun ki ka bay tèt yo yon bòn konsyans ke yo patisipe nan yon mizik angaje, tu vois. Ke yo renmen yon mizik angaje ke Bitova fè. Men ki trè dou o nivo de mizik, ki pa gen vyolans ladan l. Men yon mizik tankou Biyo, li vrèman striking, li nouvo. Li, se kòmsi Bitova riske al twoke kòn li avèk yon piblik, yon piblik ki pral jennen. Paske mizik sa li pa politically correct. Èske moun yo pral aplodi yon jan ri jòn, ou konprann, pou yo chwazi ki kan yo ye nan afè de biyo sa? Sa, m panse sa pral yon tès ekstraòdinè pou Bitova avèk yon nouvo piblik de pli zan pli laj. Epi, ne pas non plus oublier tit ki pi enpòtan sou albòm lan. Dayè, m swete ke y ap voye t-shirt mwen ban mwen. Bon bagay! Nou tout la sipoze gen yon t-shirt. Se nou tout nou ka fè de t-shirt la. Ba la gate nan men Bito, wi. Men yon gwo shirt. Men fò yo trademark sa, wi. Avèk ti pous la. Se pa posib. Tann mwen. Sa se yon live. Se yon live. Fò nou tout gen bon bagay sou nou. Men, mesye, tout lè n t ap pale a la, se pa de bon bagay nou t ap pale? Se de bon bagay nou t ap pale. Men, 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 men. Gon bagay nou bliye ajoute, wi, nan kesyon an. Gon bagay nou bliye ajoute. Mwen gen lenpresyon Dominique gen yon de bon bagay pou di osi, depi yon ti moman li bezwen pale. Non, mwen menm se menm pa, mwen menm se paske m ap gade kòmantè yo, paske kote m ye a, moun yo ap koute, y ap li, et cetera, et petèt ils ont fait un relevé qui me paraît important, c'est-à-dire que gen moun, wè m gen, nou wè òdinatè a k ap di, et Marie-Carmelle de Nazareth, pour la citer, pourquoi ne pas inviter les médias haïtiens? Paske nou gen Valerio ki la, ki aux États-Unis. Se yon medya ayisyen. Ont besoin d'entendre, voilà. Les jeunes ont besoin d'entendre ce genre de choses. Ce message-là. Ouais, men nòmalman, nou, pandan ke nou sou platfòm nan, nou te eksplike moun yo toutalè a, eskize mwen, wi, si m repran pawòl la, chérie, excuse-moi, hein. En fait, pwoblèm nan, se ke nou sou plato a, nou pa ka envite tout moun. E donk, nou gen moderatè, epi nou gen lòt atis k ap patisipe, et cetera. Donk, nou gon tranch kote gen prezantatè ayisyen. E n ap tann yo, donk nou menm n ap kouri la, n ap depase lè a, san nou pa rann nou kont. De visionner, de former avec un tel dispositif. Donc, en fait, c'est cette table ronde audiovisuelle est formidable, bravo madame, et cetera. Bon, ça me revient du coup. E pou di yon ti nòt sou koze medya, e n ap pale de atis la, èske n konnen ke metye Bitova ap fè a antanke yon Ayisyen, se yon metye ilegal ann Ayiti? Ah, mwen menm, menm pa t konn sa. Yo, Bitova, ou gen dwa ap jwe sou yon sèn, epi Leta ayisyen deside vin arete w, paske l pa rekonèt atis. Yo pa rekonèt atis. Non, ann eksplike. Non, sa. Yo pa rekonèt dwa de lòm. Non, fò n bay esplikasyon sou sa. Nou pa rekonèt anyen. Pa gen dwa dotè, pa gen dwa de konpozisyon. E lè w pral peye taks ou, ou pa konn sou ki ribrik pou w peye l ann Ayiti, paske yo pa rekonèt atis. Yo renmen mizik la, men yo pa renmen atis la. Enteresan. Men, anfèt, m ap rektifye yon ti pwen. Sa ta ka fè yon emisyon pou tèt pa l. M ap rektifye yon ti pwen paske m pa ka di yo pa renmen atis la. Gon gwoup ki petèt pa konn travay li pou l fè alandwa de atis la. Men, monchè, ou atis nan peyi Dayiti, m panse se de prens yo ye. M ka pran plizyè anekdòt pou m di nou l, men kòm m santi tan an ti jan kout, m oblije ap jere tout rès yo, m pa vle nou kenbe piblik la twòp non pli. Men plizyè fwa m retwouve m nan manifes, nan de kote m bare. Pa egzanp, m gen yon mizik ke m fè sou premye plak mwen, m kwè. E dezyèm plak ou twazyèm, sou Planèt la, m kwè. Pascal, ou ta di m, men se Planèt la, kote ke m ap rakonte ke m pran nan yon dechoukaj aprè Lafontan. Men, se mesye Fontamara yo menm, yannik wè, nèg yo annik idantifye, nèg yo di, o, men atis la, ba l pase. M pran nan menm fenomèn sa a plizyè kote. Donk, kèlkepa, ou santi ke Ayisyen an, li respekte atis la. Se moun, les donneurs d'ordre, moun ki gen responsablite pou pran de desizyon, les décideurs, se yo menm ki pa konn travay yo, yo pa konn wòl yo, ki fè ke pwoblèm nan rive sou nou. E tout pwoblèm, lè w gen move desidè, pwoblèm nan rive sou tout kote. Ou vin gen move lekòl, ou vin gen move tout kalite bagay, ou vin gen move palman, donk pa gon diskisyon k ka fèt. Donk ou tonbe nan yon renmen di a, yon galimatcha, paske ou gen move desidè. Men Ayisyen an li menm, lè l jwenn yon atis li renmen an, papa, l ap fè l prezidan. Ou pa konn, ou konprann? Mezanmi, Bitova, m konnen pa gen pwoblèm tan. M ap eseye, m ap ede w nan timing nan, paske evidaman, nou pa ka, fòk mwen konsyan de sa, paske nan metye sa, fò w respekte tan, e Bitova, gon lòt panèl k ap vin dèyè nou la, e nou vle kanmenm e pèmèt tout moun pale, e ankò yon fwa, mwen menm, mwen rejwenn mwen a tout lòt medya ki petèt vle dakò ansanm avèk mwen pou yo rejwenn ansanm avèk mwen pou di, dabò, mèsi a Bitova ke l pèmèt omwen youn nan nou, mwen m Nouyòk, se vre, men omwen youn nan nou la, nou la sou panèl la ansanm avèk Bitova e tout lòt zanmi atis yo. Mèsi pou sa Bitova, men m vle di nou ke se pati remiz paske gen lòt, ben, lòt moun di menm metye, lòt konfrè, konsè ki yo menm tou ap gen chans chita sou yon panèl konsa avèk Beethova. Mwen panse ke Beethova, e dènyè nòt de petèt, sa se mwen menm k ap di w sa, m ap ba w apresyasyon pa m, apa de albòm nan, men la ou deja pou mwen menm, se ankò yon fwa inovatè, m panse se yon lòt tandans ke w ap vin avè l la nan kesyon HMI lan nou di, piske ann pale pou moun pa nou, e se mentnan ce sera la mode, hein, de faire des discussions d'album de ce genre. E m panse ke m bat bravo pou ou. Des rencontres, justement. E, men m ap fini kanmenm paske gen yon kesyon ki te nan tèt mwen, anpil moun ap poze kesyon, li pa long kesyon sa, se yon kesyon wi ou non, nou ta renmen, anpil moun ta renmen wè Beethova sèjousi akoz de pandemi an, nou pa ka wè w an pèsòn, men an live stream, èske n ap gen sa? M si e sèten gen kesyon sa nan tèt anpil moun. Live stream Beethova Hoba avèk son gwoup, yon pèfòmans virtyèl. Yo poze m kesyon an anpil. Wi. M ap reflechi sou li, men premyè choz se te akouchman sa a. M remèsye madanm mwen, pitit mwen, tout fanmi m, tout zanmi m, tout moun nou wè k sou panèl la la ki pase yo, yo ban m anpil kout men. M ap remèsye Ralph tou paske jan m di w la, m voye tèks ba li, m ap voye tèks bay Pascal li menm k ap tradui an anglè, m ap voye Jimmy k ap di m bon maestro monchè m ta prefere son sa pi bon, m ta prefere son sa tèl jan. Donk chak moun pote grenn pa yo nan machin nan ki fè ke li woule. Preyokipasyon m se te sa. Donk lè travay la fini, m gen plis tan kounya la pou m konsakre m a yon live, men m pa konn pou ki rezon m yon ti jan optimis ke bagay sa a pral lage nou, pral kite m trankil. M pa ta renmen, m plis anvi pandemi an al fè yon pi pou m al, pou m vin an chè e an os. Ou konprann Valerio, rive Long Island. Ah, etap sa nèt. Etap sa nèt. Pou m jwe ak moun yo. Long Island nan se gen, ou gon, se bastyon Beethova Hoba, ou konn sa? Ou gon piblik trè eklektik, M anvi tann moman sa pou m ale, pou m vini vè moun yo, paske mesaj la li pi bon, m toujou bay nèg yo, chak fwa y ap, petite anecdote, matant mwen lè l wè cheve m konsa, a bèlmè m tou wi, matant mwen di m konsa, Beethova, chèche yon peny pou w penyen tèt ou, mete yon bagay nan cheve w, yon bagay. M di, matant Yòl, Jezi nan tan pa l pa t gen peny non, se konsa cheve l te ye wi. Donk, li di, bon, ann kite sa. Men se pou m eksplike. E donk, poukisa m vin nan blag, poukisa m vin nan blag matant Yòl la, se pou m eksplike ke kèlkepa m toujou di nèg yo, m di men, si m pa mache vè moun yo pou m al bay mesaj la, mesaj la m pa ka kenbe l yon kote. Epi virtyèl la, li atenn moun yo, se vre, men mwen menm, m anvi santi yon moun, lè m rive nan Latriyòm Matinik pou m santi piblik la k ap entèrak avèk mwen, mon ami, se pa menm bagay la dèyè. M rive Gwadloup la pou wè moun ap chante mizik ou, se pa menm bagay la menm dèyè kamera a. Nou fòse pou n di l, nou fè l, men monchè, vi sa a, m kole sou li. M kole sou pale a, sou al jwenn lòt la pou di sa w ap di a. Vibrasyon sa a ki k ap lefò levite. Ou konprann? Paske gen de jan, mesye, m chante eleman devan yon piblik ayisyen deja. Se emouvan. Se emouvan. Sa vle di ke lè emosyon an pran ou, ou p ap jwenn li nan kamera a, mesye. Ou p ap jwenn li, non. Non, ou p ap jwenn li. Ou p ap jwenn li nan live stream nan, se vre. Ban m di sa tou kout. M konnen virtualité a pa reyalite a. Men il faut vivre dans le moment. Mentnan, sa yo pèmèt ou fè a, se virtualité a. E atenn moun yo par le biais de la technologie à distance. E ou pa konn konbyen tan w pral tann ankò pou w jwenn chalè ke w renmen an. Men pafwa se pa tout sa w renmen k tonbe devan w. M dakò avè w. Men monchè, men chalè sa a, aktyèlman la, se nan sans sa m di m pa ta swete ke bagay la dire lontan. Men se pa m pa ta swete ke bagay sa a dire lontan pou l anpeche m fè sa m anvi fè a. Nou pa ta swete sa, nou pa ta swete sa, men Nul n'est tenu. Ayiti, yo pa releve defi sa a Ayiti deja, non? Ayiti, moun yo kòmanse jwe live, non? Ayiti bat tout moun nan sans sa. Ayiti an desanm nan. Wi, wi, Ayiti, m pa kwè gen pwoblèm sa Ayiti. Men fò m di nou nan New York, malerezman, e pa New York sèlman, le monde, men New York patikilyèman, gouvènè a deja deside lekòl fèmen, donk gen de mezi y ap pran la, bagay la poko fini. Boston tou, nou gen kouvrefe. M panse ke sou nòt sa a, Beethova, ann jere tan an, paske m konnen ke w gon jesyon de tan tou, nan bèl emisyon sa a, nan bèl bèl table ronde, n ta ka di virtyèlman kanmenm, chita tande sa, chita pale avèk atis lan, se yon bèl bagay, m panse ke, ankò yon fwa, e se yon pwen an plis pou Beethova, apa de albòm nan, de mizik ou, de bèl mesaj yo, inisyativ lan pou mwen se yon premyè, e se pral, pou mwen menm, se yon inovasyon. Mwen trè kontan. M te gen yon konpliman pou Bitova, nou pa kite m ba li l non, non? Non, men ou mèt ale, ou gen dwa. Silvouplè. Monchè, Bitova, e Bitova, konpliman m pou ou, se ke pou tout tan nou konnen an, plis de 34 an. Atansyon, m pa granmoun non, atansyon. Non, men, li plis non. E, efektivman, albòm sa, rive nan yon nivo kote Bitova potko janm rive. Alò, Bitova pa t janm eseye al la. Paske, gon kote laten lan albòm nan, gon kote ayisyen lan albòm nan, gon kote brezilyen lan albòm nan, albòm nan anglobe yon pakèt bagay. E sitou, Biyo, m ap mande m si se pa premye fwa sa rive ke yon distòsyon gita ap jwe lan yon mizik Bitova. M kwè sa. M kwè sa. M panse sa. M panse sa. M te vle eseye mennen Bitova la tou. Ah, monchè, kanmarad, mèsi anpil. Kon di, wè, se yon kavalye pòlka tout bon. Wi, men gon moun nou pa tande la, Valerio, ou pa ban nou kòmantè ou sou bon bagay, sou mizik bon bagay. Bon bagay. Men, écoute, definitivman, bon bagay. Alò, il fallait englober tout l'album. Men pou mwen menm, eben, e finalite a, dènye kòmantè la, se ke nou tout la, albòm Bitova se yon bon bagay. E mwen menm pèsonèlman, pou n pa fè twòp tan, paske gen kanmenm, nou gen yon tan ki devan nou, m trè patikilye sou zafè timing nan, paske fò n ale. Mwen panse ke tout moun k ap gade la, tout entènot yo, tout moun ki nan Nouyòk, atravè lemond, ki branche la, ki petèt poko wè live sa, ki pral wè l aprè, m panse ke devwa nou pou n konprann dimansyon sa nou pale a la, tout pawòl ki pale la yo, se pa sèlman pou pale, men se osi pou di w ke ou menm ki pral tande albòm nan, ou pral tande albòm Bon Bagay la, men konnen ke mesaj atis lan, vibrasyon ke l ap fè pase nan mizik e nan mesaj li, se ke ou menm ki pral tande a, ou menm tou se yon bon bagay. M panse ke se sa, se la ke li rive sou mwen, e nan dimansyon sa ke m Men se yon kokennchenn statement ke li ye. Pou jan Ayisyen valorize tèt yo, pou fè yo chante jodi yon mizik kote ke y ap di ke y ap repran konfyans ke se bon bagay yo ye. Tèlman ke yo maspinen nou, ke yo fè nou kwè ke se nou ki le pire an tout sikonstans. Men, m etone m ke nou pa mande m kisa k mennen bon bagay la. Bon, m rakonte l deja nan de konsè, eksetera. Valerio, m ap kenbe w kèlke minit paske m rann mwen kont ke m gen ti enfòmasyon ke mesye yo gen anpil difikilte sou Ayiti. Donk, n ap fè yon ti pale tou piti. Petèt, si yo rive, se byen. Sinon, enben, nous allons devoir clôturer la soirée. Kòmsa, m pa vle kenbe piblik la twò lontan tou. Men, pou bon bagay la, sa Ralph di a, li yon ti jan, m anvi rebondi paske li gen fòs nan sa l di a. Bon bagay la, li gen plizyè kote ladan l. Li gen yon istwa ke m twouve ki trè bon ke Ayisyen an dwe konprann. M ap pale a Michel Lavoux, men m ba l non, e m ap eksplike l jan m pa kontan jan y ap trete Ayisyen yon seri de kote. Kèlkeswa kote. Nan Bib la, gen yon pèp Izrayèl, yo montre w k ap trennen, k ap pase mizè kay moun. Se sa fè chak fwa m ap pale avèk zanmi m yo, m di, mesye, pèp Izrayèl la se nou. Paske li pa nòmal pou y ap trete nou konsa. Yo pa resevwa n okenn kote, y ap pouse n tout kote, y ap joure n, y ap sal nou. Donk, pwoblèm bon bagay la, se sa k anpeche m dòmi. Epi Michel ap rakonte, Michel di, m ap rakonte l sa, epi l di m, men pandan m t ap etidye Miami, li di m chak fwa etidyan yo ap diskite antre yo, gon moun ki fè yon tenten, pou yo ensilte l, yo di konsa, yo di, Haitian, come over here. E afè Haitian come over here la, sa vle di ke lè bagay la lèd la, se ou l sanble, vin la. M ap pran kapte bagay sa a. M te gen yon premye pwoblèm avèk dirijan ameriken yo, paske se pa Lamerik, se pa pèp ameriken an, se dirijan yo pou mwen ki pwoblèm nan. Kite m ri. E pa sèlman kite m ri, Ralph, mwen m ap pale w tou resaman la, lè m refle, lè m tande Bill Clinton k ap pale de Ayiti epi l di li p ap tolere sa in my backyard. Kòmsi m ta di w, e nou konn sa k rele yon kou aryè. Kou aryè la, nou konn kisa. Bon, lòt la te di pi rèd. Donk, se fini m ap vin sou ou wi. Dezyèmman, epi Trump menm menm li pran nou pou yon shit hole. M di mezanmi, la nou rive lwen. Men pi gwo pwoblèm nou se ke lè nèg la ap di w sa, finalman ou rann ou kont ke se paske w pa gon moun ki kanpe pou di non, pa fè n sa. Nou pa janm gon moun ki ka di pa fè n sa paske lè se nou k mete yon moun ki pou di pa fè n sa, Yo pa vle l paske moun sa a, se yon pwoblèm li ye. Donk, se moun pa yo yo mete pou pa vin di sa, pa fè sa. Men li pi pwofon toujou. Se nou menm. Se nou menm ki responsab. Gon istwa ke Roger Gaillard te rakonte nou. Roger Gaillard, eminan istoryen, pwofesè de filozofi. M t ap fè, m t ap fè filo kay Anglad. Epi misye ale pou, m kwè se lise fransè ke l ta prale, men te gen yon blokaj, te gen yon wout yo t ap refè. Li oblije pase pa Nazon pou l al pran Dèlma. Epi lè l rive nan tèt Dèlma a, nan tèt Nazon an, li wè yon gwoup etidyan, ekolye, ki ap fè lepous, k ap fè otostòp pou yo jwenn yon woulib pou yo rive pi devan. Epi misye kòm pwofesè, sa touche li imedyatman ke li wè kòmsi elèv yo pa ka rive lekòl lan, misye rete machin li an pou di yo anbake. Men misye pa t konte konbyen moun ki te sou twotwa a ki t ap tann. Epi ti mesye yo, yo bourade youn lòt pou yo jwenn yon plas nan machin nan. Epi yo kwense, yo gonfle. Dènye sa k monte an fèmen pòt lan, epi gen yon grenn ki ret atè. Epi misye vini pou l di, ban m yon ti plas, epi lòt lan di, pa gen plas. Li rale pòt. Epi sa k ret atè an, li gade egoyis lan, li di l, Ayisyen. Kòmsi pi gwo jouman l te ka jwenn pou l te, se mo ayisyen an ki vin devalye. Se kòmsi yo te di w rayi chen. Egzak. Se jisteman pou sa ki fè ke tèks sa vin gen wòl li. Paske tèks la, li pa, li, premye bagay tèks la, se pou l di w pa devalye tèt ou. Paske lè ou, yo mete w nan yon kondisyon, pa devalye tèt ou. Paske si w kòmanse devalye tèt ou, kouman pou w vle pou lòt la respekte w? Li pa ka respekte w. E chak fwa yon moun rive pou l devalye w, se pou w kanpe l, pou w di non. E sa Ralph rakonte nou la a, sa se nan sekèl la wi n rive la, se nan konsekans la wi li ye. Paske yo tèlman ap desann nou depi kèk tan, e nou pa janm gon moun ki pou di nou kanpe tèt ou dwat pou gade. Paske ou son pèp ki gen dwa kanpe dwat pou gade. Mwen menm mwen viv eksperyans sa, m rive an Frans e an 88, Ralph, lè m gen pri Radio France, m pral Tunizi, epi m rankontre yon, m panse son Kamewounè, yon konfrè m yo, men m ap mande misye enfòmasyon, men kòm misye pa konnen tou, misye pral mande yon Ewopeyen, yon metwopoliten enfòmasyon. E m ap gade jan misye ap pale avèk metwopoliten an, epi m santi toutswit ke m di, o, kòman misye pale a nèg la la? E m ap di ke, men pi gwo mal nèg yo fè nou, se ke nou vin yo soti pou yo desann nou plis. E sa nou genyen l, fòk nou aprann kanpe tèt nou, e sa m panse ke se yon kilt li ye. Kilt la se kanpe tèt ou pou di non. Di non, men kisa m ye, mwen menm, men kisa m vle. E sa, se sa mizik sa gen pou misyon pou fè, se ranvèse la vapè. Ou chak fwa ke w moun ou fè w santi pou fè w konprann, ou di non, mwen menm mwen se bon. M pa anvi gade m nan miwa w pa w la pou m sanble w, paske si m sanble w, se pa mwen menm. Se mwen ki mwen an. Chak eleman, eleman, chak grenn eleman, se yon kaptè, se yon mesaje, se yon bagay li gen nan li, li vin pote. Donk, m pa bezwen sanble w, paske sa w gen pou fè a, fè pa w la. Si w vle m sanble w, m p ap janm ka fè pa w la pou ou, byen, e ou p ap ka fè pa m nan tou. Donk, kite m fè pa m nan. Kite m sanble m. Epi w rekonèt, ou rekonèt sa k bon lakay ou. Kite nen m laj, kite m jan m ye a, men gade anndan m paske m gon bagay ke m vin bay. Nou se bay nou vin bay. E bon bagay la pou mwen menm se sa. Se dire qu'on est bien comme on est. E kòmanse di yo, sispann gade m mal, pa gade m d'un air condescendant. Ce n'est pas du chauvinisme. Exactement. Non, non, ce n'est pas. Au contraire, mwen, m panse, Ralph, m panse ke Beethova, dimansyon, Dimansyon ke w pran nan albòm sa, m di w sa, mwen m santi li rive sou mwen, se yon dimansyon menm, menm metafizik, si m pèmèt mwen rive la ansanm avèk ou. Paske la parole est créatrice. Lè w pale, le verbe se fait créateur, lè w enonse l, lè w pwononse l, se youn nan bagay ke petèt m ap fè yon anekdòt m di nou ke papa m pèsonèlman te toujou, bon, rayi tande Ayisyen, frè a sè nou di, pa egzanp, lè w mande yon Ayisyen, e ou wè l la, ou rankontre l, ou di kijan w ye? Li reponn ou, m pa pi mal non. Sa vle di ke l pa pi mal ke sa. Donk, w ap fè yon travay ekstraòdinè nan albòm sa a, e atravè bon bagay sa w ap di la a, atravè tit lan, atravè tematik w ap devlope yo, epi mizik sa a, e menm mo bon bagay la, ou pa rann ou kont de sa, li gen yon dimansyon metafizik, m di w, Bitova. Paske lè w ap chante sou sèn, w ap di mo a, w ap fè refren an, nan refren an, piblik la ap chante l ansanm avèk ou, se yon sòt dafimasyon, n ap afime tèt nou, n ap dekrete ke n se yon bon bagay, e n ap fè lòt konnen ke nou se bon bagay. Donk, la, m panse ke, Bitova, ou pa rann ou kont de dimansyon ke w pran nan albòm sa. Non, c'est un mantra, voilà, c'est un mantra. Se sa. Se yon katalizè, e menm, m ta ka di, psichik, lè l antre anndan sibkonsyan moun nan, w ap enprenye, se yon semans ke w ap mete nan sibkonsyan mantal ayisyen an. Kote ke kounye a la, Ayisyen, lè l tande mizik sa a, lè w pran dimansyon sa ansanm avèk li, mizik lan tou akonpanye l, paske mizik yo pa bliye, akò miziko yo, enstriman yo, se de vibrasyon, y akonpanye lapawòl, eben, yo vin kreyatè. Li pral kòmanse chanje atitid nou menm dabò. Se pa moun ki jan yo wè nou non, men fò w wè tèt ou anvan. Fò nou menm nou deklare ke nou se bon bagay. Non, sa, n ap fè yon analiz trè pwofon la, trè avanse. E avanti sa bal kontinye, se yon albòm solo ke Jimmy Jean Felix bal sòti, ke Bitova patisipe ladan l. E se menm avanti sa k bal kontinye. Se byen sa, se byen sa. Mesye, vous êtes des créateurs, se nou ki responsab. Vous êtes responsable du futur de ce pays, de cette nation, de cette race. E se atravè jan de mesaj sa yo ke n ap arive chanje l. E se la ke m panse ke jodi a, albòm Bon Bagay Bitova a, se nan dimansyon sa ke m wè l, e m swete ke tout moun k ap tande la, tout moun ki pral tande albòm nan, ki pral koute l, ki pral tande mizik yo, chak mizik, imajine nou, yo gen menm dimansyon sa a. E Bitova ou rive sou moun franchman a yon nivo ekstraòdinè, e se sa k fè ke sèt fwa si, jan m sot di l talè a, s on lòt Bitova. E Ralph pa dakò avèk mwen, apa dè cheve, men la s on lòt dimansyon ke Bitova pran la, se la dimension du futur. E se li k pral chanje mantalite nou. Donk, l'artiste d'ailleurs. Yon ti parantèz tou piti. M te vle envite Stéphane Louis Gustave pou li pale. Paske se kreyòl pale, kreyòl konprann, men Stéphane, est-ce que tu étais au courant de cette dévaluation de l'haïtien par lui-même? Bien sûr, bien sûr, pour plusieurs raisons. D'abord parce que nous avons le même problème, nous, Martiniquais, entre nous-mêmes. Ah bon? Et ensuite, parce que se Ayisyen mwen ye osi. Wi, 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 tout à fait. Sa ki ka fèt Ayiti, sa se bagay, Ki konsène w. Voilà, mwen konsène. E mwen te lè montre zòt an ti liv ke mwen al chèche, ki te ka di sa: Change-toi toi-même et change ton pays. Se yon liv ayisyen, se Ayiti mwen achte li. E mwen ka twouve ke pawòl bon bagay la, se sa i ka di a, dan sans. Si nou pa chanje mannyè nou ka gade kò nou, pwòp kò nou, yonn a lòt, se moun andewò pa kay janmen respekte nou. Bien sûr que non. Bien sûr. Voilà. E sa, se yon travay ki, se yon travay de longue haleine, se yon travay ki koumanse ni lontan, ki poko bout, ki kay pran tan, men se, kon di Tabou Combo, yenki sa repete sa, yenki sa repete sa, fòk nou sa repete, fòk nou sa fè sa rantre an tèt nou, rantre an konsyans nou, e fòk nou sa kite bay ich nou osi. Sitou. Wi. Voilà. Sitou. E Bitova. Byen di. Rezon ki fè tit la byen chwazi a, si w ap remonte dans le passé, nou ekri yon paj listwa k pa janm ekri sou planèt la. 1. Lè w fè yon istwa, istwa a enskri nan ADN ou ki pati al jwenn pitit ou. Se sa k fè mwen menm, m ap mache la a, yo pa ka konnen kijan. Yo gen dwa di Ayisyen bagay konsa, se lòt. Bon, mwen menm, nan tèt mwen, m s on tèt mòn. Paske m s on Ayisyen. Mo Ayiti a vle di terre haute. M gon vètikalite. Anplis de sa, si n kite bèl plaj, this and that, kijan nou bon bagay? Nou gen sou tè Ayiti a, yon mineral ki rele iridyòm ki gen 70% de la planèt, 30 lòt pousan nan Sid Afrika. Yo pa kab kanpe teknoloji yo a san iridyòm. Space station, satellite, satelit, bagay konsa, se tout bon computer. Iridyòm se an Ayiti li ye. Tape iridyòm Google, anvan n Google tout lòt bagay ki pa enteresan, Google pou wè sa Ayiti genyen nan sòl li. Iridyòm. Lè w tape iridyòm, se prèske Ayiti sèlman k ap monte avèk Sid Amerika. Nou se youn nan peyi ki pi rich dans le monde. Nou pa t sipoze ap fè yon bagay vityèl la, albòm Bitova te dwe ap selebre an Ayiti. Lè n sòti deyò n al vizite, men se Ayiti n te dwe abite. Nou se bon bagay. Yes. Ou fin pale. Pou le mot de la fin, franchement. Ah, mais Bello pour le mot de la fin. Bello. On va accueillir Bello. C'est ça, kontan de voir Bello. Bello. M ap salye tout moun, mwen tèlman kontan la, m tèlman santi m privilejye pa rapò a sa palèt sa a reprezante pou mwen. Se yon pakèt bon bagay ki la a. Jan m te di l, mwen te vle remèsye Bitov san voye flè. M te vle remèsye l pou pèsistans li, pou lefèt ke li rete konsekan e rete egal ak li menm, rete atache a sa l ap fè, e se pa pou granmesi lè a chak fwa m ap pale de albòm sa a, mwen pale de mizik Eleman, men Bitòf poko janm mande m poukisa se Eleman k kenbe w konsa. Eleman kenbe m paske Eleman mete yon vwa sou pawòl ke anpil nan nou ta anvi di. Sa se premye bagay. Eleman kenbe m paske si w ap tande koral la ki nan mizik sa a, ou santi se bò larivyè a w ye, oubyen w santi se nan lakou a w ye. Ou santi vwa moun yo pa nan fè bwòdè, yo pa, se yon bagay ki pa makiye, se yon bagay ki natirèlman otantik e bèl e sensè. Donk Bitòv, men poukisa depi lè w fè m tande albòm nan, m pa sispann di w mèsi pou mizik sa an patikilye. Se vre ke se tout yon bèl albòm, Bon Bagay an li menm se bon bagay, e se yon ansanm de tèks ki byen travaye, se yon pakèt gwo mizisyen dayè ki travay sou albòm sa, se yon pwodui ki, kòm si m ta di w, abouti, men tout an gadan se kote itil de lagreyab, sètadi se de la bòn mizik, se mizik savant, se Bitova, se tout sa w ta vle, men retou nan ane anvan ane 90 sa a ke w fè mwen menm, mwen viv atravè mizik sa a, e lanbyans lakou ki egziste nan fon mizikal, sitou nan koral nan mizik sa a, vrèman, chapo e sitou mèsi. Eben monchè, mwen di mèsi anpil frè mwen. Lòt jou m ap diskite ak yon moun, m di antouka, m santi ke gen relèv. M bwè, bon, ou te fè bon travay. M bwè te sou tèt ou. Donk, gon bon travay ki te fèt. Gon bon travay ki te fèt. Donk, n ap pase banyè a, men m apresye anpil. M panse ke nou ta ka kontinye pale. De tanzantan, m ap gade telefòn mwen pou m konnen kisa Berwin ap di mwen. M t ap tann Fabrice, Manno, yo tout yo gen de difikilte. Semèn sa yo gen anpil moun k al nan antèman. Donk, m pa ta vle klotire sware a konsa paske, men m panse ke nou rive nan yon panèl ki te trè enpòtan. Mèsi anpil Valerio paske ou mennen bagay ki pou di yo. E se pa san rezon kon nèg tankou Stéphane Louis Gustave la, paske kanmarad sa a, li pale m de Ayiti tout tan. E ou wè, e se sa k fè m di ke, men si nou pa kòmanse pale lang lòt la ansanm, pou nou rive blende lang nan. E se wòl platfòm sa a. Platfòm nan, se bay idantite w plas. Sa vle di ke si m kòmanse pale kreyòl ak Stéphane, avèk yon Matinikè, otomatikman kreyòl nou pral marye. Kreyòl mwen pral marye ak kreyòl gwadloupeyen an, li pral marye ak kreyòl reyinyonè a. Si w kòmanse koute mizik reyinyonèz la, w ap fin pa konprann kreyòl li a, paske se kreyòl nou ye, pou m repran fraz e djaz la, e se kreyòl nou ye, e m panse ke li enpòtan, vle pa vle, si nou nan yon lojik ekonomik, nou fè 20 milyon. Pa gon moun ou di ou se 20 milyon pou l pa di, oh, 20 milyon ou ye. Donk, sa vle di ke nou nan yon pozisyon kote ke si te gon pouvwa dacha, ti afè 2 milyon dalbòm, 3 milyon dalbòm, Yon blag li t ap ye. Sa se jwèt li t ap ye. E donk, m panse ke li enpòtan ke nou, atravè yon platfòm konsa, nou kòmanse melanje kreyòl nou. Men wi. N ap brase. N ap brase, n ap fè yon sèl. N ap fè yon sèl, e lè n rive nou fè yon sèl tout bon. Donk, m pa gen pou m diskite sou kesyon an paske nou reprezante yon mo nan balans la. Paske gon gwoup, se nan kantite l kwè. Sa vle di ke lè w rive devan l, ou di ke m gen 20 mil moun, m gen 200 mil moun k ap, m gen 2 milyon moun k ap swiv mwen, otomatikman, li di w, a, monchè, vin pale. Donk, nan demach sa, pandan ke nou menm nou reprezante de kalite, paske nan pandan ke nou se de kalite, men m panse ke nou ka mennen kalite a monte. Lòt jou m t ap tande Ralph ki t ap pale nan emisyon Ralph la, Ralph t ap pale nan emisyon Condé, Ralph Boncy t ap pale nan emisyon Condé, men misye di yon bagay e ke m toujou konnen, misye di mizik brezilyèn nan, se yon mizik popilè li ye, men gon richès armonik, gon nivo de kalite anndan mizik popilè a ke ou mande w ret la, èske yo fè mizik lekòl pou tout moun sa yo? Donk, koute mizik se yon edikasyon. E si se yon edikasyon li ye, enben ann edike tèt nou. Paske se pa yo ki pral edike nou. Ann edike tèt nou, ann nou koute mizik nou, ann analize mizik nou, ann eseye fè mizik nou rive wo, ann nou ba l laj. M toujou itilize yon tèm ki enpòtan nan lè m ap pale de mizik, ann devlope langaj mizikal nou pou n fè mizik nou pi bèl, pou n kontinye di bèl pawòl, epi pou nou rive fè yon sèl kò. Fò nou fè yon ankèt tou, fò nou fè yon ankèt tou pou n konn kijan difizyon an ye tou. Difizyon an nan men nou kounye a. Fòk nou fè se manmay la koute mizik nou, paske mizik Tòv, mizik ou Tòv, si se moun laj mwen, laj nou ki ka koute y sèlman, nou pèdi konba a. Fòk Brayina, kanmarad Brayina, pe koute mizik Bitova. Fòk pa yo konprann ke sa se mizik granmoun. Exact. Sa osi sa enpòtan. Trè enpòtan. Trè enpòtan. Donk, fòk nou rantre nan langaj yo a. Rantre nan langaj yo, se nan langaj yo n ye la. Nouvèl jenerasyon. Non, men deja ou ja ni chive a, ou byen pati. Ou ja fè yon pwen, ou ja fè yon bon pa. Ou ja fè yon bèl pa. Donk, tu vois, donk se, m panse ke jèn yo ka rive tande nou lè nou kòmanse antre nan langaj yo, paske chak jenerasyon vin ak langaj yo. Mwen menm, lè pitit mwen pran yon telefòn nan men li, m di, o, mwen menm, m son moun ki pa konprann anyen. Paske li gon rapidite, li gon teknik. M panse ke ti pa Belo yo menm jan, pa Pascal yo menm jan, pa Jimmy yo menm jan. Yo gon seri de jan pou yo. Donk, ann. Ba l ansyen telefòn yo, w ap wè li p ap ka fè anyen avè l. Men wi, l ap di w sa sa ye. Non, l ap mande w sa sa ye. Sa se vre. Konbyen fwa lè w ap fè, w ap fè 57 13 33, ou konprann? Donk, mesye, antouka, un grand merci. M panse ke se dènye panèl la paske gen twòp difikilte. Ce n'était pas le plan, men nou rankontre anpil difikilte pou nou reyalize. Anno ba essaye de se brancher, li di ke l pa kapab antre. La, l ap pede voye mesaj pou di fon bagay pou li pou l antre. Bon, e bon, mwen menm, èske m mèt ale? Ou mèt ale, Jimmy, ou mèt pale, wi. Mèsi, Jimmy, M kontan wè Belo, m kontan wè tout moun. Stéphane, m twouve w. Belo, kote w ye la? Mwen te kontan, mwen te kontan anpil, vrèman. Kote m la, Ralph? Ralph Bonsi, m kontan wè w anpil. Kote w ye, kote w ye? Boston. Matinik, mwen Matinik. Sa kote Beethoven ye la? Belo tou pre. Belo nou sou menm tranch orè avèk nou. Bye bye. M kontan. Jimmy, mèsi anpil. Donk, nou gon ti espas petèt pou nou pran Manno. M swete ke mesye yo rive jwenn yon plas pou yo ba li. Valerio, nou kenbe w paske finalman lòt medyatè nou yo. M konprann sa. Yo la. Non, men, alò, mwen byen anvi rete, men petèt fòk mwen pati pou mwen kite plas ba yon lòt moun. Ben, se konsa m ap tann, men nòmalman, nòmalman, mesye yo ta sipoze an mezi. pou Eben, eskize. Eben, Stéphane, anvan w ale. Wi. Èske nou ka di, pou parafraze notre ami Miguel Octave, que la Martinique, deuxième de Beatova Orba? Non, alò, atann, non, se pa sa. Se pa dezyèm, Ralph. Se segonn. Paske lè ou di dezyèm, ni yon twazyèm. Donk, lè ou di segonn, se segonn, pwen. Se mwen ka di la Martinique, seconde patrie du compas. Menm mannyè, Tov, ok, la Martinique, c'est le second pays de Beatova. Inite, ini Ayiti epi Matinik, pa ni dòt. Lè m rive lakay mwen, Se bon, se pa dezyèm. Se byen sa. Lè mwen rive mwen lakay mwen, pwason gwo sèl mwen, tout bagay mwen. Anti-punch. Exactement. Voilà. E menm mannyè, e menm mannyè, Beatova, i ni yon double nationalité haïtiano-martiniquaise, men i ni yon double nationalité martinico-haïtianaise. Wi, n ap regle papye pou ou, n ap voye tout bagay. Bon bagay. Sa se bon bagay. Voilà. E Ralph, lòt Ralph la, Ralph Thamar, se menm bagay la. Wi. Voilà. Donc, c'est un liannaj, mais qui est très, très fort. Voilà. E se pa jodi, se pa yè, se pa avantyè, se bagay, sa ni 30 ans. Wi. Voilà. Antouka, Ralph, sa fè mwen plezi, plezi, plezi wè w, sa ka fè lontan nou pa te jwenn. Lontan, lontan, lontan. Lontan. Bon bagay. Bon bagay. Monsieur, un grand, Mèsi anpil. Un grand, grand merci à vous. Merci. M on ti jan, pandan ke m konnen ke m ap swiv moun yo k ap pale, men m on ti jan anvi lage yo, paske nou p ap kapab kenbe yo twò lontan. Nous approchons pas de l'heure. Ki mannyè fòk mwen fè pou mwen pati, kite zòt. Mèsi anpil, mèsi anchay. Eh bien, écoutez, je pense que nous allons clôturer la soirée sans l'appui de mon frère. Je sais qu'il me tient du cœur, menm si misye pa gentan rive fè yon ti pale. E m ap salye tout moun, e m ap remèsye tout moun ki te ouvri panèl yo pou nou, paske Valerio, ou menm ki la, mèsi anpil du fait que ou ouvri rezo pa ou. Mèsi Belo du fait que ou ouvri rezo pa ou. Pascal, Ralph, mèsi anpil pou fòs ou. N ap remèsye Fabienne Cola ki te sipoze la, men li tèlman debòde, se yon moun ke y ap mande adwat, agoch, men li pa ka rive, men li ouvri rezo li pou tout moun te ka tande l e te ka koute l. Nou remèsye tout lòt moun ki te fè parèy. Carel, Carel te sipoze la, se Carel nou t ap tann, men Carel, il paraît ke l gen difikilte pa l tou. Donk, pwoblèm nan, m konprann li, men mwen apresye du fait ke yo te ouvri rezo pa yo pou yo fè tout moun swiv sa nou t ap ka di. Mèsi anpil a tout entènot ki rete branche. Se vre ke nou lage lang a nou nan fen an, men se te nòmal ke nou lage lang nou paske gon moman ou rive ou kòmanse avèk frè w yo, men gon moman ou rive kon di Koralen fò w lage lang a w. Donk nou te lage lang a nou. Se kreyòl nou ye, nou lage lang a nou. Antouka, ou la. Mwen menm, pou m fèmen, kòm Belo fèk vini, li t ap pale de eleman. Epi gon fraz ki frape m ladan li, se vwa yo k ap monte tankou bann mouton san bèje, rele awe. Donk m panse y a bat tann chen, y a bat chen an tann mèt li. Paske n ap rele awe. Ou konprann? Y ap bat chen an, y ap bat chen an kèk tan. Li lè pou mèt li vini. Li lè pou mèt li vini. Il essaie d'avoir Mano, il essaie de monter. Donc peut-être, je sais pas s'il y a moyen d'attendre. Non, mais normalement, Berwin devrait le faire. Alors, je voudrais quand même déjà, m ta mande nou bat on gwo bravo pou on nèg ke m rankontre. Gade non, misye se poto mitan m, nou pa wè l la sou plato a, men se misye k dèyè m k ap bouste mwen. E m panse yo avèk on ekip, yo rele l Artwork. M ta renmen nou remèsye mesye sa yo pou mwen. Berwin Sidney, se on bagay, se Bondye k met misye sou wout mwen e m remèsye misye anpil chak jou pou travay ke misye fè pou nou. Valerio, m t ap di, m te di sa toutalè nan kòmansman, ou te swiv li, tu es impayable. Men, yo pa peye Valerio. Atansyon. Sa se bagay Reginald Polycarpe. Mèsi anpil. Sa se Regi, tu es impayable. Men, monchè, ou touche deja. Se sa. Avec beaucoup d'amour. Belo, monchè, e fwa, petite confidence, men gen Belo ret tou pre bò lakay mwen la, nou poko menm chita manje. nou poko janm rive pran yon ti kola ansanm. Men nou konfine, nou pa gen dwa al nan restoran, nou menm nou pa gen dwa al nan restoran. Nou nan yon mond tèt anba la. Men, de tanzantan, chak fwa m ap di Belo fò n rive, epi brop, yo mete yon bagay sou nou, epi nou pa ka rankontre. Sa vle di ke de fanmi, kote ke lè w rive, ou lage yon kreyòl pandan w nan yon peyi etranje, epi ou poko ka jwenn mwayen pou nou rankontre, pou nou konkokte yon bagay ansanm. Donk, sètadi, nou an egzil, an egzil. Men, n ap tann okazyon an, n ap tann okazyon an e nou p ap rate okazyon an, n ap veye. Chérie, je te laisse le dernier mot. Après, je vais demander à Valerio de dire son mot et puis je vais te laisser le dernier mot. La famille. C'est pas le dernier mot, c'est l'avant-dernier mot. Dominique. Oui. Juste pour toi, avant ton dernier mot, pour te dire merci et te dire la phrase qui m'a le plus frappé, moi, c'est Ann ale, n a fè la sa n genyen. On fera avec les moyens du bord. Les moyens du bord. Dire avec beaucoup de dignité que en Belgique, on forme vraiment un clos, Victor, Brahina et moi, puisque notre aîné n'est pas là et qu'on est loin de toute famille. La force qu'on a, c'est d'être bien entouré. Et je pense que c'est très, très important de se sentir entouré. Nous, on est bien entourés dans le quartier où on habite. On est bien entourés par nos voisins immédiats. On reçoit pas des masses de monde, mais ceux qui viennent chez nous, ce sont des gens qu'on a dans le cœur, qu'on porte dans le cœur, et je pense que c'est réciproque. Et on ne peut pas être artiste, on ne peut pas créer si on n'a pas cette espèce de sérénité, de cette zénitude. Et Bitova, il lui faut ça pour créer. Et je pense que même en étant dans un pays où il n'est pas entouré de cocotiers, où il n'a pas la mer à portée de main, en tout cas pas la mer des Caraïbes, on va dire, eh bien, il parvient à retrouver une sérénité. Et j'aime qu'il nous remercie au quotidien. En tout cas, moi, j'ai un merci au quotidien et ça, c'est très, très fort. Je pense que c'est ce qui nous lie et qui nous liera, j'espère encore, pour de longues, longues, longues années. D'accord, chérie? T'as entendu, hein? Mesye, èske nou konprann mwen? M pa bezwen di nou anyen. Nou byen konprann nou. Èske nou konprann mwen byen? Nou byen konprann nou. Dayè, men fraz a Bitova, lè w jwenn yon fanm konsa, ou anvi pran nan mera. Ah! Pascal, Pascal. Sa se bon. Pascal, sa bon. Men, tande, m tradui tèks yo. Pascal tradui tout tèks yo an fransè. M tradui tèks yo. An efè, tèks la se pou madanm mwen li ye. Se sou yon chante de Gilberto Gil. Ki ekstraòdinè, men m te anvi di mo sa pou madanm mwen. Se istwa komik paske lè l t ap konpoze chante sa, e ke m tande bagay sa, m di konsa, e m di men Bitov, tu as composé cette chanson pour quelqu'un de particulier? Et puis, il dit, mais quand je compose, je peux pas te répondre. Donc, moi, j'ai passé des jours et des jours en disant, mais c'est qui cette nana? Enfin. Voilà. Avec beaucoup d'amour, mes amis, m ap mande mesye yo mete yon ti mizik pou nou, pou nou klotire, paske nou se bon bagay. Et vous m'avez donné beaucoup d'amour ce soir. M kontan ke se avèk panèl sa ke m fini, paske nou la, nou te la pou sa. Mèsi anpil. Manno, we miss you. And se si ke n ap gen tan pou nou fè travay sa yon lòt lè, paske Manno toujou sou sèn avèk mwen. Alò, m ap di anekdòt la, paske fòk moun yo konnen. Akoz de konfinman, Manno pa jwe sou plak la avè m. Men, m tèlman santi doulè a nan sa, ke bon bagay, m pral oblije refè bon bagay pou m envite misye vini, m pral fè yon lòt adaptasyon pou misye chante bon bagay avè m, paske lè n sou sèn, nou chante l ansanm deja. Donk, m oblije fè dezyèm vwa, paske se vwa misye t ap fè a. Donk, nou pral refè l ansanm, paske frè sa a, gade non, se konsa m mache avèk li, paske li toujou mache avè m konsa tou. Li prete m, kon di moun yo, m te toujou di sa nan yon fraz, misye prete m vwa l pou m ka jwenn vwa pa m. Paske premye chante m chante, ki pot non m, se pa mwen ki chante l, se Manno ki lage l. Waw. Donk, misye prete m vwa l pou m ka jwenn vwa pa m. E donk, m kola nèg sa. E lè w ap di, gade, lè w ap di lage, lage, men bon si piga nou lage. Men piga n lage. Peyi a pou lage. Non, se lage a se peyi a pou yo lage. La petite histoire, Valerio, c'est que se Ralph ki te ban m mo sa nan tèks la. Gade. Se Ralph ki di m lage, lage, men piga n lage. Piga nou lage nou menm. Se Ralph, donc voilà la complicité qui existe entre ce bonhomme et moi. Ralph, mèsi anpil, hein. Sa se byen. Laura di mèsi, Laura fin. Un vrai plaisir de te voir, Ralph Boncy. Valerio, the same here. E pa bliye brevete logo a. Oh wi, oh wi, nou se bon bagay. Wi, men make sure ke li copyright. E nou sot fè yon bon bagay la, mesye. Nou se bon bagay ki sot fè yon bon bagay. Bon bagay nèt. À bientôt, messieurs. Merci beaucoup, Valerio. Merci À bientôt. Mèsi anpil. Un plaisir. À bientôt, Victor. Salut, Bello. Allez. Hey. Ah, voilà. Bonjour tout le monde. Bon bagay. Merci, merci, merci. That's nice. E li gen pou l chante dezyèm kouplè a, tande Bitova. Mande l sa, mwen mande l sa. E pa m tou di l sa la, m di l sa. Dra, rele m sizo si jamè on dra ta vin pran plas mwen sou po sa. Swete sa pa janm rive la. Syèl la krache dife, lanmè frape move, tonnè kraze brize. Mesye, sa k ta di sa, w anvi pran nan mera lè w jwenn yon fanm konsa. Lanmou m pran nan dra.